Apwòch Mèt Mario a, ki se apwòch Moledaf, ki se pozisyon Moledaf, ki se pozisyon BAI. E nou kapab konstate, nan chak peryòd, nan chak moman, nan konjonkti a, toujou gen BAI, toujou gen Moledaf, ki toujou ap bay konferans pou laprès pou nou fè resòti pozisyon. Tèks Mèt Mario sot li a, nou pral fè konesans avè l sou rezo yo, nou pral voye l bay medya yo, ok, yon lòt fwa ankò pou yo fè lekti ladan l. E kòmsi Mèt Mario tou di ke se pozisyon l nan konjonkti a. Se yon tèks ki te planifye, nou te diskite e ki te genyen Mèt Mario Joseph ki pou pote diskou a nan entèvansyon li fè maten an nan konferans pou laprès ant Moledaf e BAI. Men menm nan entèvansyon pa m lan, kòm Moledaf, BAI nou nan yon konba anti-enperyalis, m ap fè entèvansyon pa m lan k ap touche konba anti-enperyalis n ap mennen, notamman batay Moledaf ap mennen depi nan egzistans li, ki se yon batay anti-enperyalis. Nan entèvansyon anti-enperyalis n ap fè a, n ap gade demach enperyalis ameriken. Demach li itilize pandan tout mwa davril la pou antre nan mwa me a la. Sa di gen anviwon 3 a 4 semèn, enperyalis ameriken, li gen yon bagay l ap manniganse. E li enpòtan pou medya yo kapab konprann li e pou popilasyon an kapab medite sou li. Premyè demach enperyalis ameriken nan konjonkti politik la kote mas yo e leve kanpe. Premyè demach enperyalis ameriken, sa l fè, nou wè li te itilize donk relijyon pou lapè. Li itilize relijyon pou lapè pou gen yon chita pale avèk Jovenel. Pandan Jovenel genyen nan dyakout li, kesyon referandòm, kesyon eleksyon, kesyon chanje konstitisyon, kesyon rete sou pouvwa li menm pou l òganize eleksyon. E mas popilè yo, yo klè deja, yo di donk yo nan depa imedya, donk enkilpe, reyaksyonè, satelit enperyalis ameriken ki se Jovenel Moïse.